kay pise Ayiti, nou ba anpil wi mesye. Pa pati kay sa, pati sa, bay anpil sèvis mezanmi. Kabyen e dènye fwa ou jwenn li tou. Pa fè sa, men anpil wòch, bon m site non wi. Non, rezon an, paske ou renmen fè fanm a abi twòp, men pa ladan. Pa pale la, non, non, non. Ou al legliz. Men li natirèl wi frè. Yo di w sa wi. Pa ladan, men. Yo! Nèg mès toujou gen apeti. Medam yo se manman nou, matant nou, kouzin nou, ou pa ka wè kò nou. Ou pa dwe lage l konsa, ou pa ka lage l konsa. Ou wè nan moman, ou te mèt, nan moman ou wè kote w ap pale la, te mèt e sè w ki te vin la, m t ap. Yo, 2 zè tan afile. Ou pa t ap janm jwenn sèm non. Baz, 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 baz. Sèm pa nan nivo sa yo mwen. Pou w al legliz pou w al preche. Pa fè sa monchè, pa fè sa monchè. Pa fè sa monchè, sèm pa nan nivo sa yo non papa. Antouka mesye fò n fon fason, fò n fon fason pou n chache mwayen pou n fè kòb nan baz la. Paske valè nan nou pa gen kòb. M pral jere w, m pral jere w. Wè, frè, wè, nou prale. Gad fanm ki rele misye. Yo, lè w fini papa, bon pou chas tande frè. Depi sou mache li ou gentan wè se fanm ki ap spend yo. M di nou sa deja. M di nou an deja. Motherfucker. Tèt chaje men. Yo, m di w sa, m di w sa. Non, fò n fon lajan. Non, fò n fason pou n gen lajan. Paske nan baz la pa gen kòb. Men, mesye, mesye, ann serye. Kòb la, mesye, pou n gen, se pa le travay. Mwen menm se nan sa m kwè. Bon, se pa fòseman. Fò n travay pou n gen kòb. Kote n pral travay la? Pa fòseman. Ah, nan peyi a. Konbyen jèn ou wè k ap travay nan peyi Ayiti? Bon, sa pral depann de konpetans ou. Konprann? Depi w byen fòme, ou sipoze jwenn yon travay pou fè, pou w ka reyalize kèlke choz. Aletranje ou te fòme? Ayiti. Sa k konnen? Sa k konnen? Konbyen jèn daprè ou menm ou tande yo di w ki janm ap travay Ayiti? Bon, sa depan, sa depan de, sa depan de fòmasyon jèn nan. Yo, travay nou se patizan men se degaje nou men. Fè lajan. Moun nan pase men sa n ka fè a n fè l. Kèlkeswa lè ou la fason mèt la. Oh yeah, se gad on lady. Gad on lady. E cheri. Demwazèl. Pase, w ap pase la wè blòdè w pa rele cheri. A pase la. Se ou menm ki toujou bezwen fanm papa. Fè sa. Degaje w papa. Lè w ap bay, w ap moute vis. W ap fè la. Bon, w ap moute vis. W ap fè la. Bèl, eskize m, alò m pa renmen fè sa non. M wè w vrèman bèl. Ah bèl, eskize m wi, malgre ke m rele w, donk m wè ou pa t chwazi kanpe, men m panse kanmenm ou kanpe, men kanmenm avan ou ka jis di m kòman w rele silteplè? Evelyne. Waw Evelyne, damn! Ou trè bèl mon chéri. Merci. M panse paran w trè eklere men anvan tou m pa renmen felisite moun men ou vrèman bèl nou alavwa chéri. Merci. Waw cheri ou meble pou kò w tankou kòman w fè pou kò w esplike m ki w fè pou kont ou hein di m kòman w fè pou kont ou. Mwen k di w m pou kont mwen la. Men m jis wè w pou kont ou men ou ka wè m pou kont mwen epi m pa pou kont mwen. Pa fè sa cheri m jis Se pa tout sa w wè a de je ki verite. Pa fè sa bon nou pa vle petèt pèsevere plis men èske ou ka jis di nou kòman bon petèt kòm mwen di w sa m mande w non men ou pa chwazi mande m non poukisa anfèt menm ke w pa Paske non w pa enterese m. Waw ou fè m ri wi ou panse non m pa enterese w anfèt an gwo menm ke l pa enterese w m ap jis di w li mwen menm mwen se Obed Joseph oh. Cheri sa w genyen sa w genyen sa w genyen Tande tande tande. Obed! Obed! Sa w genyen cheri? Mwen menm se Val, ki pwoblèm? Oh oh! Apa peyi a chaje moun fou? Kado. Sak pase w la? Apa demwazèl la kouri menm? Sa w gen? Kaka voye. Sa w gen demwazèl la? Sa w gen demwazèl la la? Kaka voye. Sa w gen avè l la menm? Apa l leve kouri pou kò li. M annik di m rele Obed. Ki mo? Hein? Ou konnen kisa Obed fè monchè pito w te bay demwazèl yon lòt non menn. Hein? Exactement. Gade koz ou konnen kisa Obed te fè menn lè fini w al lonmen non Obed monchè. Ou menm ki echwe tèt ou monchè. Fwa kò e monchè. Depi w te di non sa w genyen, ou te deja konnen ke jodi a l ap kouri menn. Ah monchè. Ah monchè, ou menm ki echwe tèt ou menn. MG Records.